Bienvenue tout moun sur chanèl YouTube sa ki se Eric Souls Ministry. Nou genyen yon gran privilèj pou nou avèk ou ankò, pou nou pataje la parole de Dieu avèk ou. Paske pawòl Bondye an se li ki pou klere chemen nou pou nou wè kote pou nou pase. Ebyen nou mande ou ke ou va pote atansyon e pran san w pou tande mesaj yo k ap di enstriksyon ke Bondye pa kanèl mwen ban m ba ou. Nou pral trete yon sijè ki trè enpòtan, ki se enpòtans pale an lang. Kisa pale an lang siyifi vrèman? Seyè a te pèmèt moun pale an lang paske li reyèlman enpòtan nan adorasyon n ap pote ba li e relasyon nou gen avèk li. Pale an lang se yon kominikasyon ke w genyen dirèkteman avèk Bondye, ki se Bondye Toupwisan an, Jezi Kris, Sovè nou an, e Sentespri, Konseye e Konsolatè nou an. Pale an lang nan se yon langaj ki prive avèk konesans lòm. Menm lè yon moun ranpli ak Sentespri, lè l ap pale, menm li menm li pa konprann sa l ap di. Ok? Sèl si li ta gen yon lòt moun ki pou ta entèprete pou li. Bondye dirèkteman, ok, ap pale atravè li menm nan pwòp lang natif li a. Sa se moun ki ap entèprete pou li. Men, li pa nesesè an reyalite, si moun ap pale an lang pandan adorasyon, nan kominikasyon avèk Bondye, pou li gen yon moun k ap entèprete pou li. Menm si gen yon lòt moun k ap entèprete pou li, legliz la kapab jwenn edifikasyon. Menm moun sa, l ap tande pwòp moun sa ap pale nan pwòp lang li ankò. Ou p ap janm konprann sa Lespri Bondye ap di. Men moun ki gen don entèpretasyon, y ap tande sa moun nan ap di nan pwòp lang pa l. Ok? Nou wè nan jou de la Pannkòt lan, plizyè nasyon te la nan la chanm wot, yo te ranpli Sentespri ke tout moun te ap konfese ke yo t ap di, se pa y ap tande tout moun yo ap pale nan lang manman yo ak papa yo. Sa vle di pale an lang, se pa yon lang ke ou bezwen pèsiste, se pa yon lang ki koni avèk nou menm. Nou wè nan Akt 2, vèsè 6 lan a 9, ou gen dwa li l pou wè kisa ki engredyan ki gen ladan li pou kapab reyèlman gen bon konprann. Èske si yon moun pandan lè l nan adorasyon, li ap pale an lang lòt moun sipoze konprann? Repons la se non. Paske se Sentespri a ki nan kominikasyon avèk li. Le Pè, ok, an favè sèvant li e sèvitè l. Selon Romen 26, je m'excuse, Romen 8, vèsè 26, men sa l di, se kon tou, se konsa tou, Lespri Bondye a vin plede, vin plede ede nou a tout feblès nou yo, paske nou pa menm konn sa pou. pou nou mande lè n ap lapriyè, ni kijan pou nou lapriyè. Oke? Men se Lespri Bondye a menm k ap lapriyè pou nou. L ap pouse gwo soupi moun pa ka esplike. Nou wè nou jwenn li nan Women 8, vèsè 26 la. Oke? Sa fè ke li nesesè pou yon moun li priye an espri, paske gen kèk fwa nou mande dan lachè, nou pa resevwa, paske nou pa konn sa Bondye gen nan plan, men Sentespri an, se sa fè pou nou, li son dè, li dè kòm dè soupi inesprimab, men se paske nou pa konprann sa Lespri Bondye ap di. Men Lespri Bondye ki konnen lè plan de Dye gen pou nou, li, lè l priye, l mande sa ki nan plan Bondye pou nou. Ok. Nou jwenn nan 1 Korentyen 12 vèsè 10 la. Nou ap pran kòm referans nan 1 Korentyen 14 vèsè 15. Ok. Nou pral fè yon ti apwoche nan sa ki se referans si yon moun ap pale an lang pandan yo mande pou l fè silans oubyen yo pral preche. Legliz sipoze fè silans pou ka tande kisa Sentespri gen pou l di legliz la. Si moun nan pèsiste ap tototototo pale an lang. Ok? Oswa moun sa, ok, li entèprete pou tèt li, ok, sa l ap di a, oubyen Le Sentespri itilize yon lòt moun ki gen don pou entèprete pou li. Ok? Si sa kontinye san, you know, pa gen yon lòt moun, ok, ki pou entèprete, moun sa yo sipoze fè l chita. Ok? Moun sa sipoze chita e fè silans. Paske lespri soumèt avèk lespri. Sou 3 amèn, amèn, oubyen o non de Jezi, li sipoze soumèt. Moun sa ki ap pale an lang nan dwe pe bouch li. Pou plis sajès, tande sa m ap di nou an, trè enpòtan. Yon manm dakèy dwe pran l al avè l deyò, yon lòt kote, tanpri, avèk respè, soti avè l deyò, pou yo priye avè l selon lòd Sentespri va ba yo pou fè l. Poukisa m di avèk respè? Poukisa m di sa? Selon eksperyans ke m fè a anpil sèvant e sèvitè Bondye e ak tèt pa m tou. Gen moun yo konn voye pran yo anndan legliz. Move lespri konn pran yo, konn voye al pran yo. Lesentespri okipe moun sa totalman. Si l pa okipe l, moun sa kapab y al avèk li, li kapab trepase anndan legliz la. Ok? Fè trè atansyon pou nou pa kouri jije, pou nou pa kouri al mete men sou moun nan. Rete, kite Sentespri ba nou kisa pou nou fè avèk moun sa. Kò pou legliz la kab kontinye travay lan, nou pran moun sa mete sou kote, si l pa kapab teme l, li kapab jwenn yon moun mennen l lakay oubyen nou priye pou nou konn sa ke l genyen. Ok. Pa kouri jije lespri a, ke se dyab ki sou moun nan. Sa ka rann nou tonbe anba jijman. Selon Matye, chapitre 12, vèsè 31 et 32. Mezanmi, tande wi. Peche kont Sentespri a, li pa padone. Kisa ki peche kont Sentespri Bondye a? M pral li l dirèkteman pou nou. Nan Matye chapitre 12, vèsè 31 et 32. Se poutèt sa m ap di nou, Bondye va padone moun tout peche yo va fè, tout move pawòl ki va soti nan bouch yo. Ok? Men kanta moun ki pale sou Sentespri a, pa gen padon pou li. Tande? Moun ki pale mal de Sentespri a. Lè ou li nan tout Matye 12 lan, ou te wè Jezi Kris te chase yon demon. Moun yo te di, e sakrifikatè yo, prensipal sakrifikatè yo te di konsa ke se pa espri de Bèlzebil ke yo, li te chase demon sa yo. Jezi Kris nan omnisyans li, li konn sa yo t ap pale an. E tout peche ki pa padone, ok, ki pa padone kapab rann ou pa sove. So, nou kapab al nan referans tou nan Ebre 10, vèsè 26 e 27. Ok? Si apre nou fin konn verite a, nou toujou ap fè sa nou konnen ki mal, pa gen ofrann bèt ki ka wete peche sa yo. Ok? Nou mèt pè kont kò nou. Yon sèl bagay ki rete pou nou fè, se rete tann jijman ansanm ak gwo dife ki pou detwi tout lènmi Bondye yo. Nou wè li trè nesesè, pale an lang se pa yon bagay moun nan ap konnen. E gen kèk fwa moun nan li konn ranpli di Sentespri, se pou yon sòt de pwoteksyon, se yon baraj Letènèl okipe moun sa, otomatikman, moun sa oswa nou priye pou li pandan nou gen de priyè de granmoun, you know, de granmoun priye, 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 paske oswa moun sa li lon batay. Ok? Ou ka li, moun sa li gen yon batay espirityèl, pandan lè yo konn voye maji sou moun anndan legliz. Konn voye al pran moun nan. Le Sentespri konn pran moun sa, li kouvri li anba zèl li pou yo pa ka leve l. Kounye a se Sentespri Bondye k ap batay pou nanm moun sa. Men ou menm gade ki jijman ou kouri al pote, se dyab ki sou li, li pa yon lang l ap pale. Fè trè byen atansyon. Mwen se yon moun ki en ti pe pale vit, m ap pran tout prekosyon nou, prekosyon an pou mwen kapab pale ak nou selon la parole de Dieu. Èske si yon pastè ap preche epi li pale an lang, èske li sipoze entèprete l? Repons lan se non. Paske se Bondye menm k ap pale atravè li menm. Ok? Otomatikman, l ap kontinye mesaj la ki konfime nan lespri li a. Selon Egzòd 4, vèsè 12, men sa l di, Bon, ou mèt pale, pandan Letènèl t ap pale avèk Moyiz, li di, Bon, ou mèt pale, M a ede ou lè ou gen pou ou pale. M a montre ou sa ou gen pou di. Ok? Nou ka jwenn sa nan Ezekyèl 13, vèsè 3, vèsè 27 la tou. Ezekyèl 3, 27, k ap refere pou nou wè kote Bondye te mete pawòl nan bouch Ezekyèl pou l te kapab pwofetize, you know, sou pèp Izrayèl la, sou zo seche, decheche yo. Bondye mete pawòl nan bouch. Lè Bondye mete yon pastè, l ap preche, li ap pale an lang, sa paske espri l konfime yon bagay, li kontinye pale. Ou pa konnen si moun nan, si l ta entèprete, si l pa entèprete, l ap preche. Ok? Se Sentespri Bondye k ap pale atravè li menm. Lè li jwenn yon mesaj, li konfime an lespri, li pa kapab entèprete l, paske l ap kontinye preche, l ap entèprete l otomatikman. Si moun nan, li de Dye, se sa l ap di a, li de lespri. Se sa ki bezwen Sentespri a. Se sa fè nou bezwen Sentespri a. Ki se sajès, bon konprann, se li menm ke Jezi Kris kite sou moun ki gen kwayans yo, l pwomèt sa yo gen pou yo vini sou nou. Nan li, ok, konsyans nan li yo. Nan Bondye vivan nou an. Nan non Jezi Kris, Pitit li a, k ap renye pou tout tan. Wè li nesesè pou mande Bondye bon konprann e sajès li. Lè Jezi Kris, a laj de 12 an, li antre nan sinagòg la, li pran pachemen an, li pran e scroll lan, you know, li nan selon Lik 4, vèsè 18, men sa ki di, men sa Jezi Kris di, Lespri Bondye a sou mwen. Li chwazi m pou m anonse bòn nouvèl la bay pòv yo. Li voye m pou m fè tout prizonye yo konnen yo, amen, yo lage. Pou fè, amen, pou fè tout avèg yo konnen yo ka wè ankò. Wè lè Lespri Bondye sou menm, li gon travay l ap fè. L ap fè. Pou m delivre moun y ap maltrete yo. Mezanmi, mes frères et sœurs, li vrèman enpòtan pou nou pa jije. Ok? Sou kesyon travay Sentespri a ap fè sou latè nan nou an ki kwè a. Anvan nou kite tè sa ki di pa lanmò fizik oubyen pa retou Kris la nan lèzè a, ok, menm jan li te monte, ok, ale jwenn papa l, papa mwen, papa ou, ki asepte kado sa selon Jan 3 vèsè 16 la, li di Bondye tèlman renmen nou, li bay sèl pitit li Jezi Kris pou nou kapab genyen lavi etènèl. Moun ki kwè, ki konfese ke Jezi Kris se Sovè, ou se Bondye, se vin papa w ankò, kounye a ou vin atache nan kò Kris la. Ok. Se sa k fè nou pa ka di nou pa bezwen youn lòt paske lè w vin lakay Bondye ou pa yon kò nòmal ankò, ou se yon pati nan kò Kris la. Sa vle di nou pa ka pa bezwen zye a, tèt la pa bezwen wè chèz, sa k fè ke lè yon moun gen moun ki pa gen don de pwofeti, pou yo pwofetize. Gen moun ki pa gen don pou yo entèprete. Gen moun ki pa gen don, chak moun gen yon don, men chak moun gen yon rezilta nan men yo pou yo rann legliz Bondye a pafè. Pou moun kapab jwenn pawòl ki soti devan twòn Bondye a, pou nanm yo kapab edifye, e pou mennen yo a la repantans e bon konprann kote pou yo mete pye yo. Egalman, Jezi Kris de Nazarèt, non an, se li k ap li menm, li gen pou l vin renye. Yon ti atansyon. Sonje pou nou menm ki ap fè sèvis nan tanp lan pou sali nanm nou. Votre travail à votre salut. Se pou nou kite Sentespri a kondwi nou nan tout sa n ap fè. Pa bliye, tout don Sentespri a se pou, alelouya, se pou nou. Ok? Fè atansyon pou nou pa pile moun ki ti bebe. Pou nou ka rive, ok, nan yon pozisyon de pèfeksyon. Gen moun ki ti bebe nan levanjil la, si w pa gen sajès Bondye, li poko grandi, ou ka koz li chite akoz de fason nou aji avèk yo. Li nesesè pou nou pa jije anyen avan lè l. Nou bezwen rekonèt lanmou, fwi de Lespri a, e mete li nan travay Bondye. Lè w ap fè travay Senyè a, ou gen yon pakèt bòn mach pou konnen kisa ki sipoze akonpanye w. Premyèman, depi w renmen Bondye, w ap fè sa Bondye mande, ki se lanmou. Pasyans, ou bezwen gen pasyans lè ke ou nan travay Senyè a. Ou bezwen genyen sa k rele, zanmi m ak frè m ak sè m yo, lapasyans. Ok? Ak bon kè. Pou reklame lajwa, pou gen konfyans nan Bondye, pou gen lapè Bondye a, you know, bay la pou kapab fè travay Bondye, depi w renmen w ap fè tout bagay avèk lamou. Ok? Tanpri, trete youn lòt avèk respè. Fè tout sa ki byen nan pwòp volonte pa w, pa lèd Sentespri a, pou w kapab fè travay Bondye a. Sonje tout sa w ap fè, w ap jwenn rekonpans, se nan men Bondye w ap jwenn li, se pa nan men pastè la oubyen lidè legliz la. Epi, kite plas nan kè w pou Sentespri Bondye a travay avèk ou. Sonje tout, sonje tout, tou, pa gen moun ki ko rive nan pèfeksyon. Depi w rive nan pèfeksyon, Bondye ap anlve w. Sèlman Seyè Jezi, se atravè le sang de Jezi ke ou vini pafè. Toutotan nan chè sa, w ap toujou peche. Nenpòt moun ka pile w. E toujou gen plas nan kè w pou kapab padone youn lòt menm lè ou ta sanble w gen rezon. Paske sa lapè mande nan kè a, nou bezwen lapè nan kè nou, pa vre? Nou pa kapab fè anyen san ke w pa gen lapè Bondye e se lajwa w ke l ye. Ke Seyè a ouvè bon konprann nou, ouvè panse nou. Menm lè ou pa konvèti, fè atansyon pou pa tonbe anba chatiman sa. Paske tout peche ki pa padone, ok, ka rann ou pa ka sove. Ki peche kapab fè w pa sove? Gen peche ki orijinèl, men gen peche lè w al kouri dèyè zidòl, ou kite sous lan. Lè w kite sous lan, ou pa gen le padon. Paske ou vire do bay Bondye, w al sèvi zidòl. E toutotan ke ou pran tout sa Bondye k fè, ou di se dyab, sela vle di ke ou renye la pwisans e lenpòtans e pouvwa rèy Bondye su lavi youn ak lòt e nan ou menm. Ou pa bezwen konvèti pou chape de chatiman Bondye. Pale an lang se pa yon bagay yon pyès moun pral janm konnen, paske m se moun ki konn tande moun ap pale an lang tou, mwen konn tande, pafwa m konn entèprete, m pa ko janm tande nan lòt lang. Moun ap pale yon lang, mwen konnen l ap pale yon lang, men lè Bondye vle m entèprete, se nan lang kreyòl manman m nan oubyen anglè, oubyen lang mwen pale, m ap tande l menm. Sela vle di ke se pa paske moun nan l ap preche, l ap pale an lang ou sipoze konprann. Otomatikman se Bondye ki ap pale avèk li. Dezyèmman, yon moun gen dwa nan legliz la l ap adore, l ap bay Bondye glwa, li gen dwa ap pale an lang tout pandan sèvis la. N ap fè yon ti revizyon ankò. Moun nan, si yo pral preche, li kontinye ap pèsiste pale, legliz la sipoze fè silans. Byen petèt, le Sentespri vle di yon bagay a legliz la. Si gon kontinyite e san entèpretasyon, moun nan pa entèprete. Ya presizman pou moun nan jwenn entèpretasyon, paske gen moun ki gen don pale an lang e an menm tan gen don dentèpretasyon. Ok? Moun sa gen dwa pale epi l di Letènèl di. La parole du Seigneur. Gen kèk fwa moun nan li gen dwa pale, li di, I am God. M se Bondye k ap pale, se mwen menm ki Bondye, se mwen ki Letènèl, paske se Bondye ki pran bouch li, ki okipe kò li, nanm ni e lespri li. E lè ke, n ap pran egzanp trè piti, lè Bondye rele w nan jaden lakay li, lè ke ou ranpli di Sentespri, Ou pa ou menm ankò. Lespri Bondye ki nan ou menm ka se Lespri Bondye. Se Bondye ki ou ye. Sa se ou li itilize kò ou. Nan menm ritm vodouyizan, lè moun nan gen lwa, li gen son fi yon gason, y ap marye youn avèk lòt, fi a gason gen travay se èzili monte sou li, gason marye avèk èzili a nan tèt moun nan. Lè moun nan li gen espri a sou li, li pa li menm ankò. Li se espri a. Ou wè moun la li posede kon vin chache movèz espri a, li pa sonje sa l t ap di, li pa sonje sa l t ap fè, paske se espri a ki te okipe l. Li trè nesesè pou nou pa pote de kritik avan ke lè a rive. E se yon peche ki pa padone selon la parole de Dieu. Fè byen atansyon ke lè moun ap pale an lang pou nou pa kouri jije. E m vle fè nou konnen tou, gen lang ki pa de Dye. Ok? Movèz espri tou, yo pale an lang. Pou sa k fè ke li nesesè lè espri a ou di o non de Jezi, li sipoze soumèt. Si l pa soumèt, oswa l pa de Dye, oswa tou moun sa li anjandre, li ansèke avèk movèz espri, yon bagay ki vin pran l tou. Sa vle di li trè nesesè pou nou fè atansyon, pou nou pa kouri jije paske peche sa kont Lesentespri a li pa padone. Se yon reyèl, se yon reyalite, byen antandi. Pale an lang lan, se yon reyalite li ye. E se pwomès sa a Jezi Kris te fè disip li yo nan Ak premye pou yo rete a Jerizalèm pou jiskaske Sentespri a desann sou yo. Efektivman, nan Matye 2, si w kòmanse li jiska vèsè 6 la e pou kontinye jiska 9, 10, w ap wè la manifestasyon di Sentespri, kòman li desann sou moun, e tankou se te yon flam de fe yo te di t ap desann sou yo. Tout sa poko ka konprann, ou bebe toujou, mande Bondye entèlijans. Si w wè yon moun ap manifeste, Bondye konn pale, ou gen dwa fè priyè w nan kè w pou mande Bondye, èske moun sa l ap pale an lang, èske l de Dye? Si l de Dye, si Bondye vle paske l granmoun, li kapab fè w tande sa moun nan ap di a. Paske m fè eksperyans, m te gen yon moun ki t ap pale an lang bò kote m. L ap pale an lang nan, ap pale an lang, epi m ap tande sa l ap di. Pandan moun nan se modi l ap modi m. Moun nan te posede. Epi l ap pale an lang, toutoutoutou, se epi m tande l. Mwen tande l. M di l anatèm, paske sa w ap, you know, paske Bondye ap fè w tande si moun nan pa de Dye, avèk si ke li de Dye. Pale an lang se yon lang ke li ye. Li pa yon koutou koutou doudoudoudoudoudoudoudou. W ap santi moun nan l ap pale yon silab. Se yon silab pale an lang. Li se yon silab w ap tande yon lang ap pale. Ok? W ap tande lang k ap pale. Se pa yon bri dlo, se pa yon bri gwonde. You know, w ap tande moun nan ap pale divès lang ou pa konprann, men w ap wè se yon langaj ke li ye, se yon silab pa silab ke li ye. Mwen espere ti moman sa ke m pase pou nou trete sijè enpòtans de pale an lang nan, ke ou edifye, ke nanm ou beni, ke ou pataje avèk lòt moun pou ledifikasyon nanm yo e pou evite yo pa tonbe anba jijman Bondye. Sonje pou subscribe, kòmante e like. Subscribe paske nou ta renmen pou mesaj sa li pataje patou lè yon moun, depi m monte sou li la m kite mesaj lan, y ap notifye w ke mwen voye yon nouvo videyo. Ke Bondye ouvè zye nou, ke Bondye fè nou wè limyè la devan nou, ke Bondye antre nan entelijans nou e ba nou bon konprann e sajès. Sentespri a va ranpli nou e mande Bondye le Sentespri. Li trè nesesè pou nou mande Bondye pou l ranpli ou di Sentespri li, paske se li menm ki se yon konseye, ki se yon konfòtè. Nou mande ke tout moun ki pa ko resevwa Sentespri, dans le nom de Jésus, nou batize ou, alelouya, au nom de Jésus, par le Saint-Esprit. Ke w resevwa le Sentespri a, depi w kwè ou konfese Jezi Kris se Sovè w, au nom de Jésus, ke Sentespri a va desann sou lavi w, e ke w va pale an lang, ou va pwofetize, ou va yon lòt moun, ke zo w va sikonsi, ke lang ou va lejè pou resevwa, e kò a va pirifye e sanktifye pou resevwa laprezans, kado sa, bon, Jezi Kris te pwomèt la, dans le nom de Jésus. Nou deklare ke le baptême du Saint-Esprit, ke Lespri Sen an va desann e anvayi w, menm jan l te desann tankou yon pijon sou tèt Jezi Kris. Alelouya! Ke limyè sa a, au nom de Jésus, va frape, ke flamme du feu sa a va desann sou ou, dans le nom de Jésus. Ou va batize, ranpli du Saint-Esprit, va pale an lang selon lòd, alelouya, Bondye bay Sentespri a, li va ba w kado, alelouya, pou ledifikasyon lòt yo e pou pwoteje w e pou konsole w, pou konseye w, pou ansenye w tout sa w bezwen konnen dans le nom de Jésus. Ke dife syèl la desann, alelouya. Ke flanbo dife a desann, ki te, alelouya, ki te desann, alelouya, alelouya, sou pèp, alelouya, nan chanm wot lan, dans le nom de Jésus. Holy Ghost fire. Dife Sentespri a desann, dife Sentespri a desann, dife Sentespri a desann sou ou, desann sou ou, alelouya, desann sou ou, au nom de Jésus. Si w santi w beni, ou santi w ranpli, ou va kòmante, ou va pase, paske ou kapab resevwa le Sentespri nenpòt kote ou chita, depi w gen lafwa, ou resevwa l, e ou resevwa l dans le nom de Jésus. Ke Bondye beni nou. E nou salye tout moun ankò. Mèsi paske w te pran tan pou te tande videyo sa e kòmante e share. Pataje l sou WhatsApp ou, sou paj Facebook ou e nenpòt platfòm ou ye an, Instagram oubyen kèl kote ki ba w aksè yo, ke nan moun lòt moun va jwenn edifikasyon. M fè l an kreyòl e mwen genyen pou mwen fè l an fransè tou, pou m fè li an anglè pou ledifikasyon de legliz, pèp Bondye an Siyon. Bondye beni nou.